Bèl krèk kòk pou mwen. Apa bagay la ap etèn nanm ou baz? Ou kite bagay la ap etèn nanm ou? Non, e jan m ap pran sanm mwen fè. Krèk kòk la, wi. Krèk kòk. Ou bezwen krèk kòk koko mouton? Ou genlè fò, wi. Oh! Nan zafè krèk kòk monchè. E mwen ki te konn kale tèt Divalye, wi. Ou pa toujou tande y ap ba w yon istwa, yo di konsa, gon nèg ki t ap fè cheve Divalye, lè jilèt la ba kou l la, li di, Mwen avè w, kiyès ki chèf? Divalye di, e ou menm? Se ou menm? Ebyen, e te mwen menm, wi, mwen l te touye a. Ah, w ap fè cheve lontan? Wi. Ah, mezanmi! Ou fò. Oh, mezanmi! Se ou menm? Men ki jan fè w te jèn konsa? Ki jan fè w te jèn konsa pou lè Divalye mouri? Non, paske lè sa, lè sou Divalye m te granmoun. Ou refèt ankò? Ok, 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 ok. Paske m ta sipoze wè w pi granmoun. You know what I mean? Ou bon, ok. Paske m santi. On lè m fè on krèk kòk. On lè m fè on krèk kòk pou Dyòk. Poukò? Kot krèk kòk la? Kote? Kot krèk kòk la? Kisa? Kot krèk kòk la? Ou wè depi krèk kòk la nan lespri w, li tou nan tèt. Kòman li nan lespri m? On krèk kòk m di w pou fè nan tèt mwen pou mwen. Kòman, sa papi dyab ban m la? On krèk kòk pou fè nan tèt mwen pou mwen. E sa k fè m di w konsa depi l nan lespri w, li tou nan tèt ou. Kòman? Kòman depi nan lespri m li tou nan tèt? M pa konprann sa misye ap di m la. Talè, talè, nou fin, nou mèt fin koupe. M tande depi nan lespri li tou nan tèt. M di w fè on krèk kòk pou w nan tèt mwen. Kounye a men ou konn, m tande depi nan lespri m. Enben ou pral konn, talè ou pral konn dakò gason. Depi nan lespri w li tou nan tèt ou. Jwèt matou mesye, m bon ti gason. Bon, flannè w ye monchè. Evens, on nèg ta sipoze pè w a madanm ni. Ou on bote. An jwèt non, m bo ti gason vre mesye. Gad on tèt, gad on tèt mesye. Tout chouchou. Sitou ak sa m fè pou ou a. Wi, ou fè on bèl tèt. Ah, men ou fè l, ou fè l pa dèyè, oubyen. Tèt kòk la la. God have mercy upon us. Non, sanble, ou bon, ou fò anpil. Ou fò anpil. Ou fò anpil. Lè yo rele w papi G a, ou se yon G gason vre. M panse, bon, mwen menm, m panse G a se pou rans yo rele w konsa wi. Ou G vre. Ou G vre, ou G. W ap retire sousi a? M ap vin pi bèl si m retire. Retire sousi a ankò nèt. M ap vin pi bo? Hein? Ankò mye monchè. Si m retire tout sousi yo nèt wi, m ap vin pi bo ti gason. Si w retire sousi a, ou ka pran fanm. Ou ka pran fanm Donald Trump wi. E vre? A ou mèt retire sousi yo, retire. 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 Ou mèt retire. Ay, jan m bezwen, m tou ilegal nan peyi a la. L ap bon pou mwen nèt. Depi w a madanm misye monchè. Wi, m ap tou rezide. Rezide? Sitizen menm? Wi. Sa se sa e alkòl? Non, e pa, non monchè. Ay! Wouch! Sa se alkòl? E pa alkòl non menm. Sa ye la? Hein? Sa ye la? Se bouyi pitimi lan ye. Ay!